Ebyen, ann ale non cheri. Talè, m pa konprann. Ou wè l ap pale avèk yon moun ou annik parèt, ann ale non. Sa k pase menm cheri? E pa pandan m kanpe m ap tann ou la al vin parèt la al vin kanpe bò kote m nan ap vin pale anpil pawòl. Oh, Sterline ou serye? Kòman w fè pou m pa ta serye a? Depi lè w vin la w ap pale anpil la. M pa t di w se mennaj mwen an m t ap tann? Mennaj mwen vin chache m kounya nou pral soti. Ann ale cheri. Waw! Ann ale baby. Men nou menm fanm nou gen kran. Oh oh! Kounya m panse w ka di m sa w genyen wi. Ah Lala, m a gentan esplike w. M pral kote yon moun la, m ap antre pou m al benyen pou m ka chanje, aprè m a esplike w. Ebyen ok. Dakò. Eyo patizan! Kanpe la bòs. Yo m pa konprann ou kòman wap rele m la kanpe la sa sa vle di menn? Oh oh sat genyen m wè wap deplase map vin kote w m di w kanpe la. Enben wap vin kote m sa pou w fè menn? Ou rekonèt mwen? Monchè ann nou pa fè diskisyon. Vin la m fè yon ti pale avè w. Avanse. Monchè eskize m wi pou fason m te adrese w la papa. Donk, se ou menm ki mennaj Sterline nan? Wi, se mwen menm wi, okontrè se mwen lè m te pase chèche l la ou te di w l p ap deplase a menm. Ya, m raple m sa. Monchè, m te vle fè yon ti pale avè w sou sa. Sterline se yon moun ke m renmen anpil e m te gentan pase anpil bon moman e move moman avèk Sterline, donk se yon moun m pa vle pèdi. Donk, etandone ke mwen konnen Sterline se ansanm avèk ou li ye, e m daprè sa m aprann nou poko gen twò anpil tan, m ta renmen ke pou ta bay Sterline vag pou m ka rejwenn li, paske Sterline enpòtan mwen anpil. Silvouplè, m ap mande w èske w ka fè sa pou mwen? M ta swete ke ou konprann mwen, paske ou gen kè, ou konprann lè w renmen yon fanm menm. Donk, de tout fason, silvouplè, fè sa mwen. Talè, m pa konprann, m pa konprann bagay sa menm non menn. E pa tèt tout nèg vin cho nèt kounya menm. Kounya la pou m renmen ansanm avèk yon moun, kounya ou menm ou oze ou vin di m pou m kite l paske ou te avè l, se ou menm ki renmen l, mwen m pa renmen l. Tankou, kounya ou gen kran ou vin di m bagay sa la, a men madanm mwen w vle pran nan men m. A monchè menn, kot sa w pa ka konprann nan menn? M kwè se gason w ye menn. Ou ka eseye konprann mwen. M ka eseye konprann ou men e pa tout sèvis pou mande moun non men. Mwen konprann, men nan sitiyasyon m ye a m oblije mande w sèvis la men. Eseye konprann mwen. Ou nan sitiyasyon kounye a la pou m kite fanm mwen renmen anpil la pou ou epi pou m lèse w ou menm w ap banbile mwen menm nan pou m ap soufri. Se sa ou ta bezwen. Zanmi, Ou konnen ki enpak sa fè sou mwen lè w di fanm ou renmen anpil la? Ki enpak sa fè sou ou? Ki vle di, e kòmsi fi sa e pou ou li ye, mwen menm li pa pou mwen. Ki vle di, lè m di fanm mwen renmen anpil la, ki vle di se ou menm ou wè li bon pou ou, mwen menm li pa bon pou mwen mwen menm. M ka di sa, men, e, sa m pase a Sterline yo, m poko, moman m viv a Sterline yo, m pa kwè w ko viv yo. Sa vle di ou ka ban m chans pou m a Sterline menm. Men kounye a se moman pa m li ye. Fanm nan se nan men m li ye, se mwen k ap jere. Ou wè nou te pase moman w, sa pase. Kounye a kite m jere moman m tande baz. Pou sa w rele m la, w ap rele m an gran. M twouve ou vrèman dwòl wi menn. Zanmi m panse w t ap konprann mwen wi. Paske m reflechi anpil avan m vin kote w la. M te panse fè sa pa vyolans, men m wè l p ap itil mwen anyen. Donk, m vini pa sajès. Malgre sa, ou pa konprann mwen? Monchè, e pa konprann m pa ta ka pa konprann ou. Paske m ka konprann sa ke w ap andire nan moman an. Men pa bliye, mwen se gason, konprann? Mwen fèk renmen ansanm avèk yon fi. Men sa m di w la, èske w panse ou menm mwen pral kite l pou ou nan sikonstans sa? E pa bliye sa m gen pou m di w ankò, lè m ap koze ansanm avèk fi an, li te di m ke l ansent. E mwen, mwen tèlman te renmen l, mwen te dakò asepte l jan l ye a. Mwen dakò pran l. Epi se lè sa li pral di m ke se pa vre, se gade l ap gade jan m t ap reyaji. E ou panse fanm sa, konprann, apre tout sa k sot pase de ou menm ansanm avè l, li pral dakò tounen avè w nenpòt ki jan? Anben si m kite l, e kòmsi m mèt di se tenten m ap fè, kite l pou yon lòt moun pran l. M mèt di fanm sa l ap difisil pou pran l wi menn. So, m pa konnen ou menm si w ap degaje w pou koze ansanm avè l, pou tounen ansanm avè l, men mwen menm se mwen ki pou kite l pou ou, se swa jamè wi menn. Monchè m konprann, m konprann sa w di m nan, e ou pale byen. Men, men sa m ap mande w. Ou p ap kite l touswit. W ap tèl, w ap sèlman neglije nan tan ou te konn ba li yo, epi pou m ka fè swivi yo. Paske, nan moman an m reyalize ke èd ou enpòtan pou mwen. Monchè, sa w di m nan, jan w wè m te di w deja, menn, sa enposib. Epi e pa tout sèvis ou mande mwen, menn. Monchè, m kontan nou gentan fè yon bon ti pale. Donk, m panse ke se soti m t ap soti kòm ou te wè l. M ap deplase, m panse n a pale yon lòt fwa. Ok. Yeah. Kyèt mesye! Gad nan kisa Sterline mete m. Sterline te toujou di m, nan moman difisil mwen yo, se li k ap toujou prezan. Men kounye a, se li menm ki koz m ap soufri. Cheri kòman w ye? M anfòm bebe, ou menm? Mwen anfòm wi. Baby, ou wè dat mwen ekri w epi ou wè m pa janm vini? Sa k fè sa? Sa w konnen, se pandan m pral deplase a, devine kiyès ki rele m? Kiyès sa? Ansyen mennaj ou a. Oh. Sa l di w menm? Ah! Misye ap pale yon pakèt tenten bagay, l ap di m oh, li renmen fi, pou m kite fi a pou li, pou m pa bay fi tèlman love, anpil love, pou l te ka li menm pou l te ka jwenn li. Bagay, yon pakèt tenten misye ap pale. Jis m wè misye, lè l ap rele m nan, li te rele m an gran, men mwen m pa t ap vini non, m pa t sou vini. Aprè sa m wè misye vini, misye di konsa l pa vin sou fè zen, konprann, ba l kèk minit pou l ka fè yon ti pale ansanm avè m. E m tande misye, e lè sa m ap di misye, m p ap ka kite fi sa pou li menm. Se sa m di w la, jan mwen ye madanm mwen sa, oh. Oh. Misye di bagay sa. Gad jan yon nèg soumoun, misye soumoun anpil. Oh, misye soumoun dèyè pou l rele w, ou nan wout ou pou l ap rele w pou l vin fè w esplikasyon. Ki bagay sa? M vrèman sezi. Oh oh. Antouka cheri m santi m alèz lè m avè w. E vre cheri? Wi. Dakò baby, mwen menm tou wi. Enben nou prale paske nou gentan fè anpil tan. Enben ann ale non. Ann ale non cheri. Ou te di m ou gon bagay pou di m. Di m li non. Wi Lala, mwen te pwomèt ou m ap di w. Donk, e lè mwen te di w mache an, lè w te kite m nan lari an, a kilès m al kwaze? Avèk Sterline ansanm avèk mennaj li an. Pandan m ap pale avèk Sterline, epi gen yon mesye ki vin parèt. M ap swiv, epi misye parèt li salye Sterline, li ranbrase l epi l di ann ale cheri. Devine kiyès? Ti patnè demwazèl la te vin pote m plent pou li an, ki renmen a Sterline ki vin pran Sterline devan zye m nan. Pou l al avè l. Ah, ou wè sa m t ap di w la? M pa di w Sterline pa renmen w? Epa w ki te la k ap bagay tèt ou pwoblèm Sterline, Sterline. Lala, Pa reziyen w. Bagay sa pote m ale anpil wi. Ret chita la di bagay pote w ale, pa met gason sou ou. E pa vle m pa ta vle fè sa w di an non, men m poko kapab pou kounya vrèman. Men sa w pral fè la? Bon l gentan gen mennaj li, kisa w pral fè pou li la ankò? Wi Lala, men tout sa pa enpeche m panse avè l, paske m te renmen l anpil. Ou wè Solomon, ou wè lè fanm nan pa renmen w, l ap fè tout sa l konnen pou l kite w. Ou panse si Sterline te renmen w e sa l t ap fè w? Antoulèka Sterline gentan gen mennaj li, kite l. Si l bon pou li, l a wè l. Wi Lala, sa w di a gen yon pa de verite wi. Men sa pa enpeche e sa Sterline fè a pou l pote m ale. Wi yon jou, mwen konnen mwen ka vin deteste l, men pou kounya Lala, kè m toujou pou li. E m pa wè sa pou m ta fè ankò pou m ta fè Sterline tounen vin jwenn mwen. Dayè sa w wè m di w la e sa, reziyen w tande kouzen. Dayè tou, ou ka toujou jwenn yon moun renmen w. Plen lòt moun. Lala, fò w aprann sa tou wi. Moun ou deja abitye avè l la, moun ke w deja konnen an, donk se pa, se diferan avèk lòt moun ou pral rankontre yo. Donk se tout bagay sa yo k ap fè enpak sou mwen. Men, antoulèka m pa wè sa w ka fè pou li ankò la, l gentan gen mennaj li. Tout sa w fè yo nan lib. De tout fason, m ap eseye wè kòman ke mwen ka ba l vag, men li pa fasil. Paske vrèman vre, li deja fè yon lòt chwa. M ap eseye, men se pa yon bagay ki fasil pou mwen. M ta swete w rezoud sa.